m pa konn si e manje l pa jwenn, m pa konn si. Kay kèt moun li ye. Nèg sa, nèg sa visye. Aye m tande misye avè l t ap plenyen o Ayiti pa bon, m pa konn piga grangou touye l non. Monchè. Mesye, nou konnen byen mesye. N ap travèse yon moman ki vrèman difisil nan peyi a menn. Ou konnen Ayisyen e sistèm yo menn. Yo te mèt ap pati menm ke yo te mèt konsa avè w, bon zanmi w menm. Gen dwa ba afè yo ap regle la ou pa janm ka konn anyen. Ah, ti zo visye li, m pa ka okipe l. M pa nan radòt peyi konsa mwen menm. Hein? M pa nan radòt peyi. Mwen m ap kite m fè tout papye m regle la, m ap kite peyi sa. M pa nan radòt peyi konsa, hein? Peyi a, yo di moun pa bwose nan menm bwòs a moun, hein? Moun yo la yo bwose, yon maladi deyò. E m pral mouri la mwen, m p ap vin mouri la mwen menm. Non, e peyi deja pa menm bon menm, hein? Se menm dòl nou la wi. Hein? Hein? Yo di moun pa bwè nan menm gode, yo di moun bay 1 mèt distans, hein, pa konnen de longè, de lajè, eksetera. Bon, mwen, m kite peyi, m kite nan peyi sa menm mwen menm. M pa vin mouri nan peyi sa menm. Hein? M pa mouri menm. Menm ale m ale. Kite bagay la rèd wi, si nou wè nou poko wè Ti Zo la, bagay la rèd mesye. Nou konnen pa gen manje, jodi a p ap gen manje, li p ap la. Bon, Ti Zo nèg ki visye l ye. Se nou pa konn si e pa lafen k touye nèg la tou non mesye. Lafen non Ti Zo. Ti Zo mwen kay tout moun wi frè. Men mesye ok. Lafen pa ka touye nèg sa. Poko alèz. Ale o, m ale o. Ti Zo zanmi m nan la monchè. Lèzòm trayi vre. Lèzòm trayi vre. Ah, monchè, Ti Zo. Ti Zo. Ah, monchè. Prese m prese mesye. Ah, prese m prese. Ah, konnen m prese mesye. Ah. Ak lè moun dò konsa Ti Zo. Non, konnen. Depi m wè Oh, Ti Zo a bò fre jodi a. Bèl pantalon, bèl tenis. Ti Zo, kote w jwenn twal kay sa? A pa gen anvlòp. Oh wi, nan, e pa tout sa e papye m ki nan viza, paspò, tout bagay nèt. Mezanmi Ti Zo, ah monchè w trayi nou bon a bon a malèt kote w pral. Piga w bliye, piga w bliye ba sa non. Mwen m konnen menm fò m gade sa. Non, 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 fò pa al ladan zanmi. Non, ban m gade, ban m gade, ban m gade, ban m gade. Ou gen rad? Non, wè, ou gen rad, gen rad. Se tripotay, mesye. Mwen bay mwen nan malèt, men kite li. Mesye, gade istwa Ti Zo. Oh! Gade mechan Ti Zo. Ou gen rezon pa t di nou. Ou pral lòt, ou pral pati avèk sòti ou prale. Rad sou mwen, rad yo ye. Ah, eta sa w ye la, Ti Zo, eta sa w ye la. M pa pral vòlè chodyè moun lòt bò a. M pa pral vòlè asyèt moun. M tou ale avè yo. Sou men m pa benyen rad. M pa benyen rad. Oh, ah. Ti Zo. Konnen mwen, bagay yo pa bon pou mwen Ayiti menm. Fò ou tou fè yon planifikasyon ansanm avè nou menm. Sa w ap pote menm. E nan ki peyi ou prale menm? Di nou non. Fò di nou nan ki peyi ou prale, Ti Zo, nan ki peyi ou prale? Mezanmi nou ye monchè, di nou. Men pwoblèm m genyen mesye, se ke Ayisyen, depi w di afè w ka fè w rete. E pou ki rezon w ap pati a? Pou ki rezon w ap pati? Mesye, ban m di nou, gade, yo di 1 mèt 50. Gade kòman n chita. Yo di n mete kach nen nan fèy bèk nou, nou pa janm mete. Gade bouch nou. Nou vle rete bò kote nou? Non mesye, depi n ap bwose nan menm bwòs la. Mwen m pa nan bagay sa mwen menm. Anben zanmi nou ye, sa sa fè si nou mouri ansanm? Non mwen m pa nan mouri ansanm, m pa marye avè w. Kote w prale menm? Oh Ti Zo. Di nou, di non, di non. Eh di nou nan ki peyi ou prale menm? Mesye nou kwè nou pa fè m rete? Non, jamè monchè. Di nou monchè. Nou ap manke nou Ayisyen, Ayisyen malfektè wi, yo ka fè m rete. Gade, gade. Tou pran nimewo, ban m nimewo w la. Ah monchè Ti Zo monchè, w avè yon tenis mwen monchè. Ki bò w prale? Se Lagonav wi m prale. Men tou. Silvouplè s'abonner epi peze ti klòch.